Ou wè m te toujou di, gen anpil chans pou Jovenel te sodomize avant la prise du pouvoir. E Jovenel kòmanse ap pwouve l, kòmanse ap met pye l atè ke se yon masikwenn. M pral di w konn kòman sosyete Ayiti rèd. Ou wè kote ke tankou si 2 fanm nan lari ap fè bagay kòmsi madivin oubyen ap fè diskisyon bagay madivin, w ap wè kòmsi, w ap wè jèn gason eri y ap ri mèt Moren. Men kite se 2 gason pou wè k ap fè l nan lari pou wè se pa lapide y ap lapide yo. Nou oblije di bagay lan jan l ye a. Kòmsi yo pral aksepte la pou 2 gason ba. Brase lide. Sosyete a poko prè, e li p ap janm prè. Wè m pa menm bezwen di li poko prè. Sosyete a pa prè pou sa. Zètèn dèyè bòd la, a gwo souf li a, kòmsi gwosè souf ou tou. Sa misye di m? Kòmsi Jovenel ap ankouraje moun fè masisi? Si Jovenel masisi, ke l ret masisi a PHTK. Brase lide. Men Jovenel pa ka pran dekrè. E sa k fè m di nou, nou te toujou di ke se Morin ak Osnel ki pale twòp, kite peyi n mache. Men Jovenel ap fè l mache pou nou. Paske jodi a yon nèg ta ka pèmèt ou al ann Iran pou di e masisi w ye. M pa al lwen non. Yon nèg te ka al ann Irak pou al di e masisi w ye. Kòmsi pou Ayiti, mizè n ap konn la pou Jovenel se masisi l pote pou nou, mesye. Pou Jovenel se madivinèz lap fè pwomosyon pou li mesye. E li priyorite l. Kòmsi grangou k gen nan lari a la, on dola. Maten m mande on nèg, si on nèg ta bezwen 3000 dola ameriken, misye di m ou bezwen 72 mil dola ayisyen mèt la. Mèt mwen fò n pale klè avèk popilasyon an. Kat dèmalòg Martine Moïse gentan manje lajan sa avèk Jovenel la, ou gen 120 jou pou al fè l la. Ou gen 120 jou. Misye ap vin pran m lakay mwen la. Jan w wè moun yo. Lap pran m nan lari, lap pran m nan radyo a. Jan w wè moun yo antache. Jan w wè moun yo antache tankou sadin, tankou somon anba ponp yo pou y al dèyè gaz la. Ebyen konsa tou pou al kontinye ye nan biwo kote y ap fè kat dèmalòg lan. E ou gen 120 jou pou fè sa. Kokorat. Non pa sa, li ilegal. Kesyon kat dèmalòg sa li ilegal. Tout dekrè misye ap pran. Yèswa m pale avèk yo. Ou tap tande senatè Kelly yèswa. Tout sa misye ap fè la, e rans sa misye ap fè. Jovenel ap eklate Ayiti pou l fè okipe Ayiti. E sa 2 fanm blanch yo mande l. Se fout Ayiti sou pwotektora. Se sa misye antann ni. Tonnè boule m Jovenel pèp la pap sou pwotektora. Eskize m, m ap eskize oditè yo, paske misye enève moun. E m ap di a tout lidè politik yo, ke l te Moïse Jean Charles, sispann laloz, ke l te chilè, mesye mete nan granmoun. Paske sa k gen la, ke l te Youri Latortue, mesye pa èt klè. C'est affaire de division vouzan pou nou. Paske c'est un pays qui meurt, se yon gwoup yon popilasyon jodi a ke nèg ap ankouraje pou fè masisi a madivinèz.